Joseph Julien. Joseph? Julien. Ok. Donk, ou nan komisarya jodi a, donk ou t ap marye tou. E sa k pase menm egzakteman? Sa ki pase? Komisè. Jiskaprezan, m pa konnen sa k pase. Ok. Men sa ki koz maryaj la pa fèt? Bon, m tèlman sezi, m pa konnen sa k pase ki fè maryaj la pa fèt, paske m pran marye m sezi. Ok. Men moun ou t al marye avè l la, kòman l rele? Gao Manassé. Ok. Konbyen tan nou te gen depi nou renmen ansanm? Bon, nou te gen 12 an, men tankou mwen menm, nou te trè lwen. Ok. Sa vle di lè m di m te lwen, li yon kote, mwen yon kote, paske mwen menm m ap travay tout lasent jounen depi 6 è di maten m al travay. Ok. E lè pou m sòti tou, li fè toujou nan deyò 6 è aprè midi. Lè m vini tou, paske mwen se yon moun legliz. Ok. Epi tout afè m se legliz, mwen se toujou. Men kisa w panse ke lapolis oubyen lajistis ka repwoche misye ki lakoz ke maryaj lan pase jan l pase la? Bon, jiskaprezan m pa konn paske m pa konn anyen de misye. Misye t ap viv nan vil la? Wi, li t ap viv nan vil la. Li pa t pyès lòt kote, toutan, pezibleman, jan l te bezwen l t ap jwenn li? Non, li te gen yon pwoblèm difèt ke, tankou m pa konnen si se posib, paske m te di l konsa, mwen se yon moun legliz m ye, m pa ka viv kòmsi ke tout tan sa renmen pou m pa marye. Pwoblèm li te genyen, sa pwoblèm nan te ye? Non, li pa gen posibilite, paske mwen te fè kòmsi sòt nan fònikasyon, pa nan fònikasyon, li pa t gen posibilite de marye, li te vin ale Sendomeng, li fè travay.